Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn ou ankò yon lòt fwa sou chanèl sila ki se TH YouTube pou nou pote pou ou yon lòt ti videyo. Nou pral pale w de yon ti astis, yon ti resèt ke ou kapab fè ou menm ki gen yon grip, ki gen yon tous k ap fatige w, ou dimwens ki ta gen nenpòt enfeksyon nan sistèm respiratwa w lan k ap fatige w, kisa w kapab fè pou jere sa nan yon ti tan ki pa twò long. San nou pa pèdi tan, kisa w pral gen nesesite pou w fè ti resèt sa? Ou pral gen nesesite lay vyolèt, zonyon vyolèt, siwo myèl pur òganik. Ou pral gen nesesite sitwon, ou pral gen nesesite jenjanm, ou pral gen nesesite yon ti poud kanèl, ou pral gen nesesite yon ti poud miskad. Kijan w pral prepare l? W ap pran omwen 3 grenn sitwon. W ap lave sitwon byen lave, w ap rache sitwon yo an 4. W ap rache l an 4 bò epi w ap rache l an peti mòso. W ap mete l nan blender. Retire grenn sitwon yo ladan l jis pou siwo w pral fè a pou l pa anmè. Apre sa, w ap pran lay ou, w ap kale lay vyolèt ou. Ou ka pran omwen yon 7 jiska 10 dan. Si ou menm ou soufri tansyon, nou pa mande w pou mete yon tèt lay ladan l, men si w pa soufri tansyon, ou ka mete yon tèt lay vyolèt ladan l. Li p ap pwoblèm. Epi nou pral di w kijan w kapab pran l tou pou l pa fè dega sou sistèm ou, paske se yon antibyotik natirèl ke w pral fè a. W ap fin kale lay ou byen kale, epi w ap rache l ansanm avèk yon ti kouto, w ap mete l nan blender a. Apre sa, ou pral pran ti poud kanèl ou an. W ap pran kanèl ou an, w ap pran yon kiyè poud kanèl, w ap mete l ladan l. Apre sa, w ap pran yon ti kiyè a kafe poud miskad, w ap mete ladan l. Apre sa, ou pral pran zonyon vyolèt ou an, w ap byen lave l, ou retire premye po an sou li, w ap rache l an peti mòso, w ap mete l ladan l tou. Apre sa, w ap ajoute siwo myèl ou an. W ap ajoute yon bon kou siwo myèl ladan l. Yon bon kantite siwo myèl ladan l. Paske siwo myèl lan k pral sèvi dlo ladan l pou l kapab blende. Ou p ap mete dlo ladan l ditou. W ap mete siwo myèl lan ladan l. W ap mete sitwon, w ap fin byen lave sitwon, w rache sitwon w mete. W ap fin pran jenjanm ou, lave jenjanm ou byen, byen lave epi w rache jenjanm ou, ou mete nan blender a. W ap ajoute ti poud kanèl ou, ti poud miskad ou. Epi, ou pral kite blender a mache. W ap kite blender a mache pou l vin ba w yon melanj omojèn. Byen ke pat l ap vin ba ou an, l ap yon ti jan pwès, men li p ap pwoblèm. Mete bon ti kou jenjanm ladan l. Ou ka mete yon 2 rasin jenjanm. Lè nou di 2 rasin jenjanm nan, kòmsi mòso an. Si se poud jenjanm nan ou gen, ou gen dwa mete yon 2 kiyè jiska 3 kiyè poud jenjanm. Men si se rasin nan ou gen, ou ka mete yon 2 rasin jenjanm konsa. Epi w ap kite l moulen, l moulen, l moulen, l moulen, byen blende jiskaske l vin ba w yon melanj omojèn. W ap konsome siwo sa ke w fè a nan maten ajen, w ap pran yon bèl kiyè, si se granmoun ou ye. Men si se timoun ou ka ba l yon ti demi kiyè a kafe yo. Paske se yon bagay ki ekstrèmman fò, se yon antibyotik natirèl. Si w soufri tansyon, fè yon ti jan amelyore lay lan ladan l, paske lay lan li menm li desann tansyon. Si tankou w pa soufri tansyon tou, ou ka toujou mete yon bon ti kantite lay vyolèt ladan l, men pa al an eksè. Jis pran l pa kiyè le maten avan ke w manje. Epi w ap sezi wè tout vye tous, tout vye grip, tout vye rim, tout vye enfeksyon ou te gen kèlkeswa kote nan kò w lan, li disparèt. E w ap santi ke lè w fin pran kiyè siwo sa, l ap kite yon chalè nan ou, l ap desann nan ou e w ap santi gen yon chalè l kite nan ou. Ebyen, se tout ti videyo sa n te pote pou ou. Nou espere w pataje ti enfòmasyon sa avèk yon zanmi, yon fanmi nan yon gwoup. Konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa rive pi lwen. Ba nou yon ti pous, konsa w va pèmèt nou konnen ke ou renmen travay ke n ap fè a. Nou te kontan ansanm avèk ou. Babay, a la pwochèn. Pou siwo w pral fè a pou l pa anmè. Apre sa, w ap pran lay ou, w ap kale lay vyolèt ou. Ou ka pran omwen yon 7 jiska 10 dan. Si ou menm ou soufri tansyon, nou pa mande w pou mete yon tèt lay ladan l, men si w pa soufri tansyon, ou ka mete yon tèt lay vyolèt ladan l. Li p ap pwoblèm. Epi nou pral di w kijan w kapab pran l tou pou l pa fè dega sou sistèm ou, paske se yon antibyotik natirèl ke w pral fè a. W ap fin kale lay ou byen kale, epi w ap rache l ansanm avèk yon ti kouto, w ap mete l nan blenndè a. Aprè sa, ou pral pran ti poud kanèl ou an. W ap pran kanèl ou an, w ap pran yon kiyè poud kanèl w ap mete ladan l. Aprè sa, w ap pran yon ti kiyè a kafe poud miskad w ap mete ladan l. Aprè sa, w pral pran zonyon vyolèt ou an, w ap byen lave l, ou retire premye po an sou li, w ap rache l an peti mòso, w ap mete l ladan l tou. Aprè sa, w ap ajoute siwo myèl ou an. W ap ajoute yon bon kou siwo myèl ladan l. Yon bon kantite siwo myèl ladan l. Paske siwo myèl lan k pral sèvi dlo ladan l pou l kapab blende. Ou p ap mete dlo ladan l ditou. W ap mete siwo myèl lan ladan l. W ap mete sitwon, w ap fin byen lave sitwon, rache sitwon w mete. W ap fin pran jenjanm ou, lave jenjanm ou byen, byen lave epi w rache jenjanm ou, ou mete nan blenndè a. W ap ajoute ti poud kanèl ou, ti poud miskad ou. Epi, ou pral kite blenndè a mache. W ap kite blenndè a mache pou l vin ba w yon melanj omojèn. Byen ke pat l ap vin ba ou an, l ap yon ti jan pwès, men li p ap pwoblèm. Mete bon ti kou jenjanm ladan l. Ou ka mete yon de rasin jenjanm. Lè nou di de rasin jenjanm nan, kòmsi mòso an. Si se poud jenjanm nan w gen, ou gen dwa mete yon 2 kiyè jiska 3 kiyè poud jenjanm. Men si se rasin nan w gen, ou ka mete yon 2 rasin jenjanm konsa. Epi w ap kite l moulen l, moulen l, moulen l, moulen l, byen blende jiskaske l vin ba w yon melanj omojèn. W ap konsome siwo sa ke w fè a nan maten ajen, w ap pran yon bèl kiyè, si se granmoun ou ye. Men si se timoun ou ka ba l yon ti demi kiyè a kafe yo. Paske se yon bagay ki ekstrèmman fò, se yon antibyotik natirèl. Si w soufri tansyon, fè yon ti jan amelyore lay lan ladan l, paske lay lan li menm li desann tansyon. Si tankou w pa soufri tansyon tou, ou ka toujou mete yon bon ti kantite lay vyolèt ladan l, men pa al an eksè. Jis pran l pa kiyè le maten avan ke w manje. Epi w ap sezi wè tout vye tous, tout vye grip, tout vye rim, tout vye enfeksyon ou te gen kèlkeswa kote nan kò w lan, li disparèt. E w ap santi ke lè w fin pran kiyè siwo sa, l ap kite yon chalè nan ou, l ap desann nan ou e w ap santi gen yon chalè l kite nan ou. Ebyen se tout ti videyo sa nou te pote pou ou. Nou espere w pataje ti enfòmasyon sa avèk yon zanmi, yon fanmi nan yon gwoup. Konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa rive pi lwen. Ba nou yon ti pous, konsa w va pèmèt nou konnen ke ou renmen travay ke n ap fè a. Nou te kontan ansanm avèk ou. Babay.